Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mwen, mwen byen gras a Dye. E se zanmi ou ankò, Marie Lamèsi, ki tounen avèk yon diferan videyo pou ou. Men anvan m ale pi lwen nan videyo sa, mwen vle di tout moun ki abòne avèk chanèl la mèsi. Ke Bondye beni w. Mwen rele Lamèsi, tout moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi. Ou konprann? Epi, ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, n ap tann ou vini pou kapab ede nou avanse, ede nou grandi, se sèl fason kapab ede nou. Bondye p ap manke beni w. Ann ale nan videyo a dirèkteman. Ou gentan wè nan tit la kisa nou pral pale an. Men ann ale dirèkteman nan sa nou pral di an. E, bi videyo nou pou jodi an, se bay tèt ou valè avan pou yon moun ba w valè. Konnen tèt ou avan yon moun konnen w. Fè tèt ou plezi avan ou vle pou yon lòt moun fè w plezi. Dakò. Sa nou vle di? Nou vle di w konsa, fè tèt ou plezi, konnen ou menm avan pou yon lòt moun konnen w. Rezon an, se pa fòse pèsonn moun renmen w. Si ou vle pou yon moun renmen w, ou dwe renmen tèt ou avan. Konnen sa k ap pase atravè de ou, fyè de tèt ou, epi tou, tout bagay pral mache pou ou. Imajine w, w ap bay tèt ou pwoblèm pou yon vètman ke ou mete, ou jwenn yon moun ki pa renmen l, ou dimwens, ou jwenn yon moun ki di w, a sa pa fè w byen, poutèt sa w ap jete l. Ou pa dwe jete l. Paske ou dwe konnen vètman w bon pou ou. Ou te achte l paske ou te renmen l. Si ou jwenn yon lòt moun ki pa renmen l, sa p ap ba w pwoblèm. Pa bliye ou mèt fè tout sa w fè, ou p ap janm pozitif pou tout moun nan lavi an. Ou p ap janm jwenn tout moun renmen w. Ou te mèt fè tout sa w ka fè, de bagay ke se sèl ou menm menm ki fè l nan mond lan, ou p ap janm jwenn tout moun renmen w. Rezon, Èske w pa wè Jezikri ki Jezikri? Li te vini pou l sove lemond antye. Yon sovè, mèt syèl la avèk tè an. Èske l te jwenn tout moun te renmen l? Non! Tout moun pa t renmen l. Li te jwenn de moun ki avèk li, de moun ki pa avèk li. Li te jwenn de moun ki renmen l e de moun ki pa renmen l. Jis nan rayisans a e vin arive fè l ke li mouri pou l te sove peche. Pou l lave peche, sove mwen menm ansanm avèk ou. Si ou menm lòm, èske w panse se ou menm ki ta ka vin chanje lemond antye? Non zanmi m, ou p ap kapab. Ou mèt fè tout sa w fè, ou p ap kapab. Pa bay tèt ou pwoblèm, pa enkyete w pou de moun ki pa renmen w, pou de moun ki pa wè w de fason pou yo ta wè w lan. Ou menm kisa w dwe fè? Pa aji menm jan avèk yo. Bay tèt ou valè pandan ke w ap bay antouraj ou valè. Ou dwe bay tout moun ou rankontre valè pandan ke w ap bay tèt ou valè. Valè w se nan men w li ye. Pa bliye yon senp choz ou kapab fè, fè w pèdi valè w te genyen nan sosyete an. Se sa k fè m di w, fè tèt ou konfyans, bay tèt ou valè, renmen tèt ou avan pou moun renmen w. Connais-toi toi-même, konnen ou menm. Konnen w ou menm. Yon fason pou kapab avanse. Pa bliye w ap viv nan yon mond ki pyeje, yon mond ki alanvè. Gen dèfwa, ou te kapab reyalize yon bagay, ou renmen l wi, ou te kapab reyalize l, ou te ka vle reyalize l. Pandan ke ou konnen ou pral jwenn de moun ki p ap renmen l, pandan ke ou konnen ou pral jwenn echèk pi devan apati de moun ki pral rayi w pou li, ou di ou p ap fè l. Non, fò w fè l. Fò w fè l. Paske lè ou se jèn, gen de bagay, si ou vle reyalize yo, se pandan ou jèn nan pou kòmanse pakouri avèk reyalizasyon rèv ou yo. Si jounen jodi an, ou a laj de 25, w ap oblije met tèt ou sou echèk toujou, sou moun ki pral pale w mal, sou moun ki p ap renmen kesyon sa ou pral fè an. Non, ou pa dwe fè sa. Konnen apati de jenès ou, se laj matirite ou li ye, ou plen avni, ou nan espas ki gen anpil fòs la, se lè sa pou reyalize sa w ap reyalize a. Pa bliye jounen jodi a, si nou pran egzanp ou gen 25, an men lè w gen 25, jou ap pase, jou ap pase, se moute l ap moute. E pa bliye, fòs ou te genyen pou fè yon bagay a 25 an, se pa menm fòs la ou pral genyen a 40, 35. Fòs ou te gen 35, e pa li w ap gen 40 non. E fòs ou te gen 40 ou p ap gen nan 50. Se rezon sa k fè, dè jou ap pase, moman yo ap vin pi difisil, mond lan ap vin plis konplike, Ebyen, ou just reyalize sa w gen pou fè. Pandansetan, ou kwè nan tèt ou, ou konnen dirèkteman ou vle fè yon bagay, ou vle reyalize rèv ou. Pa bliye, m toujou di nan videyo m yo, rèv ou se li menm ki p ap kouri kite w. L ap mouri avè w. Men tout sa w gen pou fè, fè yo pandan w gen fòs lan. Tout kote w gen pou te rive, bat pou rive yo pandan ke w plen fòs la. Sa vle di sa ka rive, m p ap ka reyalize, m p ap ka rive reyalize tout. Men m p ap janm met sa nan tèt mwen, m p ap ka reyalize yo non. Sa ka rive m pa reyalize tout wi. Men Bondye ap fè m reyalize pifò ladan yo. E pa bliye lè w ap viv, Rèv ou tèlman anpil, yo plis pase tan w rete, paske w pa konn gen konbyen tan w rete, w ap viv ou pa konn konbyen tan w rete, men chak jou se yon kado, tout sa w ka fè, arive fè l. Paske nan lè w wè a, se lè a w konte. Ou pa jis di pandan m gen tan pou m fè sa jodi an, m ap fè l. Pa jis di konsa wi, demen si Dye ve a m ka fè l. Demen ou pa konnen kòman vi a ap ye. Demen ou pa konnen ki jou l ap ye. Ou konn ki jou l ap ye wi men ou pa konn kòman jou ap vini. Egzanp ou konn jodi samdi, yon egzanp demen pral dimanch. Men ou pa janm konnen sa ki pral rive. Mond lan chaje avèk sipriz. Lavi a chaje avèk sipriz. Li pote bon pou ou, li pote move tou. Men kisa pou fè ou menm? Se ou menm ki pou pran tèt ou, ki pou mete l sou zepòl ou pou di, m ap vanse pou m rive kote m vle rive a. Ebyen, pa panse si ou fè yon bagay, entèl pral pale w mal poutèt sa ou p ap fè l. Pa janm di, a, m gen kòb pou m ta achte yon rad men se 50 dola m genyen, men si m mete l, entèl pral di l pa bon, o entèl p ap renmen l. Non, m renmen l. Kite mele m entèl pa renmen l. Mwen menm mwen renmen l. E pa bliye se kòb sa m te genyen m t achte l. Mwen fyè paske se te kòb sa m te genyen m te achte l. M pa t mande moun prete, ni m pa t vòlè pou m te fè sa m fè a. Kite mele m ou pa alèz ansanm avèk li men m renmen l. Pa janm fè foli pou di dèske sa 50 la si m mete l entèl p ap renmen l, o l pral ri m si m mete l, fòk se yon 100 pou m achte. Bon si m pa gen 100 an, Si m pa gen 100 an, kisa m ap fè? Lòt la ka abiye chè ou menm ou pa ka abiye chè, kisa pou fè? Reziye w! Reziye w! Si jodi a ou ka pa ka abiye chè, men demen si Dye ve, ou ka, bon lè ou ka tèlman fè foli, lè pou ta vin ka mete, mete rad chè pou ta mete a, ou pa jwenn lavi w pou mete yo. Sa vle di, pa fè foli pou sa ou pa genyen. Sa ou pa ka genyen. Si ou pa ka genyen nan tan sa, nan lòt tan k ap vini an w ap genyen. W ap genyen. Pa bliye sa k alamòd kounya a li gon lè l ap espire. Si m fè foli m pa t dwe fè pou li, jis m gen dwa rive pèdi lavi m pou ryen, epi tou l pral espire pi devan. Tout bagay ou wè tout moun ap fè foli pou li jodi an. Pa bliye demen si Dye ve se li menm yo p ap bezwen ankò. Gon lòt ki pral vini. Modèn sa ou wè k bèl la, tout moun ap kouri sou li pou moman an m pa ka genyen l nan. Tandiske gon lòt modèn ki pi bèl ki pral vini m te ka genyen l. Ou menm ki jèn, met nan tèt ou, ou pa dwe fè foli pou anpil de bagay nan mond sa. Konn tèt ou avan yon moun konnen w. Renmen tèt ou avan yon moun renmen w. Bay tèt ou valè avan pou yon moun ba ou valè. Dakò? Se sa ke mwen te gen pou m pataje ansanm avèk nou jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, like si ou te renmen videyo sa, pataje l avèk yon lòt zanmi. Bondye pap manke beni w, l ap kontinye beni w chak jou, chak jou pi plis. Ke Bondye avèk ou, ke Bondye pwoteje w. Mwen espere ke ou pase yon ekselant joune oubyen yon ekselant nwit nan tan, nan lè w ap gade videyo sa. Bye.